si w ka pale. M ap mete w dirèk nan live la. E, oubyen. Ou la Wanik? Ok. E, Wanik Delima. E, wi, gon sètèn jeu d'ensemble ki dwe travay nan djaz la. Jeu d'ensemble sa a, l ap pèmèt ke, bon, l ap vini apati de ansanm de repetisyon ke nèg yo pral fè. Paske a plizyè repriz m ap swiv Teo, Teo ap kontwole tout bagay pandan ke li menm li gen yon enstriman ki enpòtan, ki se bas la, ki fè pati de enstriman ritmik djaz la, ke l dwe byen kenbe. Donk, jeu d'ensemble enkwayab la, nou dwe travay li. Nou dwe travay jeu d'ensemble lan, paske, bon, l pral vini apre nan repetisyon, abitid, men jeu d'ensemble lan, nou dwe travay li. Epi, gitaris la, lè l ap atake solo yo, gon konsantrasyon ki twò enòm, ki pèmèt ke, ki vini avèk yon strès tou byen antandi, e ki fè ke gen de nòt, de ra nòt, pa anpil fwa non, gen de ra nòt ki sote. Bon brèf, bon, yo rele misye Ti Gita, yo rele misye Ti Gita, son jèn ki gen avni, ki gen anpil avni, ke nou dwe mete yon etwal sou li nan Konpa Dirèk la, nou estime ki enpòtan. Apre sa, genyen youn nan moun, nou, ban m wè si Wanik la. Wanik ou la? Nou ka pale? Ann eseye gade non. Ban m wè, ban m wè si m ka pale a Wanik. Wanik. Maestro, sa k gen la? A ba nou frè m, nou poze? Nèg poze man, son w ap fè bèl travay, kenbe la man, felisitasyon pou travay yo. Mèsi mon frè, ou konnen, se nou kòmanse travay lan lontan, nou pa ka rive nan yon nivo pou n kanpe l non. Exactement man, pase m panse ke Tigwav manke sa man, so Tigwav manke batay sa, so nou fè anpil batay, men batay yo mal oryante, nou batay kont tèt nou, ou konprann sa m di w, so nou pa batay kont lòt moun pou n voye tèt nou moute, byen okontrè nou fè le kontrè man, m panse ke nan sans w ap fè l la la man, so si chak nèg bay jèn yo yon bourad konsa, m panse ke Tigwav ap fè pwa nan balans lan dayè. Men, li yon ti kras enpòtan pou nou wi Wanik. Bon, pou moun ki petèt pa konn Wanik, Wanik se youn nan animatè tou ki pase de prezantasyon nan vil la, se youn nan talan ki oblije bay vag a yon sèten moman paske lavi a mande sa. Men, youn nan grenn bagay ki preokipe m Wanik se ke sur le plan nasyonal e menm entènasyonal, malgre tout efò k ap fèt pou mizik boujonnen nan Tigwav, gen atelye kay Abib, gen atelye kay Maestro Jude, genyen Pikliz ki te yon fwaye k ap ponn atis, genyen King Size ki te yon fwaye k ap ponn atis, men ou estime ke majorite atis yo, yo pa rive pi lwen ke Tapyon, e se baraj sa m t ap eseye gade, se sa k fè m di tèt mwen, Bertho Nonsan ki rive devan yon djaz m kapab di ki nan kapital la ki fè grand premyè l yè swa. Donk m estime ke se youn nan opòtinite ke n genyen, nou dwe sezi sa pou ke nou fè Tigwav reprezante nan endistri mizikal ayisyen an. Sa w panse, ki enpresyon w grand premyè w, alò ki premyè enpresyon de grand premyè Enkwayab la? Bon, e grand premyè Enkwayab la, se vrèman enkwayab, si n ta vle di l konsa pou n kòmanse. M panse ke se yon jèn djaz ki genyen anpil matirite e ki montre tou ki genyen anpil avni pa rapò a jan mesye yo t ap jwe. Bon, mizikalman palan, e si n ta pran pase Théo, donk tout moun konnen kisa misye reprezante nan mizik ayisyèn nan. Donk sa se sur et sèten ke pa rapò a eksperyans misye avèk jèn sa yo bò kote l. Se vre gen anpil jèn mizisyen, men m panse ke efò a li merite felisite. E nou pap fokis nèt sou djaz lan. So, nou pral fokis sou prestasyon, pèfòmans e Bertho Dorncy. M panse ke Bertho Dorncy se pa two etonan. Se pa etonan e paske e son tip e ki non sèlman misye ap chante byen, misye konn chante, misye ap chante lontan. E m pa konn si w wè sa tou, gon matirite o nivo de vokal Bertho, ke anpil nèg ki pase, ki devan Bertho la pa genyen. Sa se de l'expérience, sa se eksperyans, paske Bertho ap chante lontan e Bertho c'est un instrumentiste. Bertho pa sèlman on voka, on senp vokalis, Bertho c'est un instrumentiste, si w bay misye on gita, l ap pase, li gen dwa pa jwe menm jan a Pozo, men misye ap pase bèl akò, si w bay misye on pyano, misye ap jwe, se on nèg m abitye jam avè l ansanm. Donk sa vle di ke Bertho se on atis ki hors pair, ok, donk sa vle di ke nan vil, nan vil Tigwav jodi an la menn, so si n ta di n ap pran 3 atis ki espesifikman nan ki chante konpa, donk Bertho Dorncy se youn ladan yo e misye ap fè sa lontan, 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 lontan. E mwen menm sa m swete, m swete ke moun Tigwav e bay Bertho Dorncy love la, nou fè klan sa, nou fè ekip sa, menm jan, menm jan e on pakèt atis k ap fè non, ki gen non nan biznis lan se Okap yo soti, Menm jan mesye a te di e Tigwav se le tombeau des arts, men tombeau des arts lan nou pa li pa itil nou anyen. Li pa itil nou anyen senpleman paske nou satisfè twò rapid. M pa konn si w konprann non, nou satisfè twò rapid. But anpil jèn gen foug se vre, anpil jèn gen talan, nou derape, nou byen derape, lè nou rive nan wout, nou kite sa, swa paske nou te pran move so, oubyen paske lavi e pa t ap malmennen nou, nou fon kraze kite sa. Donk, anpil, anpil nan yo tou se paske yo satisfè twò rapid. San m pa vle site non, ou konprann sa m di w? Men m panse ke, tankou m sot di ou, moun Tigwav sipoze fè batay, mennen batay sa, batay kote ke pou nou fè bri, pou nou tounen sòlda pou atis. Paske tout atis gen sòlda, tout djaz gen sòlda. Ou konprann sa m di w? So, si w al eseye manyen Ban m pran, ban m pran, ban m pran mosyon sou sa w ap di a. M sonje m fè yon deplasman, alò, m te Ayiti, m ale nan yon enposib ki te Miragwàn. Alò, se te fèt Kafe Filo nan, alò, nan Miragwàn, e m t ale pou enposib. Lè m rive, m jwenn de seri de kanmarad ki soti Pòtoprens, alò nou te nan inivèsite ansanm, ki soti Pòtoprens e k ale nan bal la. Lè m mande yo ki rezon ki motive on jèn soti Pòtoprens vini jis Miragwàn, yo di w sa se djaz lajenès. E demen, yo prale Okay. Paske djaz la kreye yon fan club kote ke nenpòt kote l ap jwe an Ayiti, si pa gen lapli, pa gen pwoblèm machin, gen anviwon 500 moun ki deja prezan. Exact, exactement, exactement, so, se sa m ap di w, sa vle di ke, sa vle di ke moun Miragwàn konnen kisa djaz lan reprezante pou yo, djaz lan kapab vann Miragwàn. Ok donk se menm jan an menn so moun tigwav sipoze konnen ke so si Bertho Nonsan rive yon kote li pral li pral lap reprezante vil la yon lòt jan si David B rive yon kote lap reprezante vil la yon lòt jan menm jan avèk MC Junior e pou m rantre pou m rantre egzakteman nan prestasyon misye an e misye e misye chante mizik yo e de fason pa l Ok, misye montre w menm si w kapab remake gon ti Magdi, gon ti Reginald Cangé, se nòmal. Men misye montre w orijinalite pa li, misye montre w li a la otè, misye montre w li gen matirite, misye pran nòt yo jis, misye monte kote pou l monte, misye fè grav la kote pou l fè grav, li fè egi yo kote pou l fè egi. Sof ke Bertho manke yon sèl bagay. Il y a rien à reprocher du côté de Bertho, Bertho manke yon sèl bagay, sèl sa misye manke, misye sipoze vann tèt li beaucoup plus. Misye sipoze vann tèt li beaucoup plus. Lè m di, lè m di vann tèt li an, pa mizikalman palan, pa mizikalman palan, paske ban m di yon bagay. E gon pakèt nèg ou wè ki pase nan biznis, se pa paske nèg yo fò oubyen yo konn chante oubyen se talan ki fè nèg yo pase. Yeah, yo just son atis. Exactement. Donk fò w fè tèt ou atis. Ou konprann sa m di w? Epi antouraj ou tou, moun w ap frekante. Donk tout sa yo, yo enpòtan nan karyè yon atis. Ou konprann sa m di w? Paske lò, gen de zanmi w gen. Fè bri nan zòrèy, nan zòrèy maestro Zenglen an wi. Gen de jan w ap chante, gen de gwoup zanmi w genyen, Klass gen dwa ap jwe la, w ap rive la, y ap fè w djenm wi, ansanm avèk Klass. E lè w djenm ansanm avèk Klass, maestro Richie ap wè w. Se yon vizibilite. Egzakteman. Gen de zanmi w genyen, y ap rele Dodo, y ap fè Dodo fè entèvyou avè w wi. So kanmenm w ap gon 1000 moun k ap gade w ki diferan. Y ap rele Guy Wewe, y ap di Guy Wewe piti sa a bon, fò w bay misye yon entèvyou, fò w bay misye yon kout pouch. Y ap rele Dadou Couleur menm bagay lan. Donk sa vle di ke anviwònman, gon nivo w kòmanse rive, so anviwònman, zanmi w ap fè, e donk fò w kòmanse vann tèt ou yon lòt jan. E m panse ke se sèl bagay ke misye genyen ki fè misye, m kapab di anplis de yon ti pousad ke moun Tigwav manke bay misye, se youn nan bagay ke misye manke. Ou te ka di ke misye se yon nèg ki timid. E se youn nan avans ke David B genyen sou misye. David B beaucoup plus large. Ok, David B beaucoup plus large. Moun misye genyen, but lè misye rive yon kote, misye ouvè kò l. E menm sur scène également, ou santi sa, ou santi ke Bertho yon ti kras fèmen sou li menm, but misye pa ba w ti bat kò menm jan avè David B ki rive sou yon sèn, li di pa ri men mwen. Li di pa ri gade m. Donk, David B ki genyen, David B genyen yon Se kòmsi n ta di, David B gon machandiz, non plis l ap vann li, men l enpoze moun yo li. Sa ka rive w pa achte, men li enpoze moun yo machandiz la. Egzakteman. Li di moun pa ri, se pa djaz la, se mwen pou n gade. Jisteman, jisteman. E misye li kapte atansyon piblik la. Se pa danse pou danse, se pa chante pou chante, men misye parèt li di, wè la, se mwen k la, gade m, sa m pral fè a gade m, misye kapte atansyon tout moun, epi misye fè l, m panse ke tout jèn yo jounen jodi an la men, so si Bertho gon bagay pou l travay, se sou jesyon senik yo. Kòman misye ap bouje, kòman misye ap reyaji avèk kapte atansyon moun yo, se sèlman sa. Apre sa, misye pa gen anyen a repwoche l. Misye, non sèlman misye se yon nèg ki konn chante, misye gen yon bon tenb pou sa, e misye gen eksperyans tou. Donk, sa vle di ke pa gen anyen a doute ankò sou Bertho, apa de sa m di w la yo menn, ou konprann sa m di w? Ok, rapid vit Wani, kòm se animatè nou ye, petèt ke nou ka fè analiz yo, men nou pa vle di ke se sa l ye. Bertho nan plas Wed nan Zenglen, sa w panse? Ça fera l'affaire. Ça fera l'affaire, monchè. Ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Gen anpil nèg k ap di m mechan, men. Gen anpil nèg k ap di m mechan, men. Ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Yeah, vas-y, vas-y. Gon pakèt nèg papa w wè k ap fè bri. Se paske nèg yo jwe nan bon ekip. Nèg yo jwe nan bon ekip. Nèg yo jwe nan ekip veteran. Bertho Nonsan son nèg ki prèske ap chante a zong ni. Pandan w wè l ap delivre, pandan w wè l ap delivre sa yo la. Ou konprann? Paske lè nèg la nan bon kondisyon, lè nèg la nan bon kondisyon, nèg la gen yon bèl kay pou l dòmi, nèg la gen yon bèl machin, nèg la peye bil fanmi l, bil li peye. Yo, nèg la ap fè kòb, nèg la ap travay, l ap byen manje. E pa sa yo l pral ba w menn. So misye pral pete plafon mèt la. Ou wè wotè w wè misye ap, wotè w wè misye ap fè a nòt yo, misye ap fè nòt ki pi wo toujou. Pandan, e pandan misye ap chante live wi. Nòt sa e nòt misye fè la. E nòt misye ap chante live wi. E nòt sa w wè misye ap fè la. Se nan moman n ap pale la, Reji pa fè yo ankò non. Ou konn poukisa? Non sèlman Reji kòmanse antre nan laj, men sa fè w wè Guy Wewe t ap kritike Reginald Cangé. E pa e pa e pa e pa yon pwen fèb li ye non, s on estrateji. Paske gen de mizik ki gen nòt egi sa yo, w al fè yo nan live, y ap krake w. Ou riske gaspiye sware a tou. Egzakteman, e se youn nan rezon nan live Zenglen an, ou ka tande ke Wid te nan diskisyon pou l pa chante Kafe Anmè. Paske Kafe Anmè se son mizik, Kafe Anmè son mizik ki difisil, fò fè bon repetisyon avè l pou jwe l, pou jwe l byen, pou pa mal pase. Sa vle di ke ou wè al fè nòt egi, ou wè al fè nòt egi nan live, se pa bagay ki fasil ditou. Sa vle di ke ou wè nivo misye. Sorry gon moun ki te nan. Wè nivo misye ap moute yo la, sa vle di ke misye montre w ke nan studio son nèg ap chante live li ka. Misye ap chante fò ta di son CD kap jwe maestro. Wè, wè. Nou te temwen, nou te temwen, nou tout tap gade yè swa. Wi, son bagay san filtè kap fèt. Donk sa vle di ke so sa montre ke si misye ka fè sa l fè yè swa, e nan 2, 3, 4 an ankò, e si misye ta nan yon djaz, ann di kòm Zenglen son referans, nan yon djaz tankou Zenglen, yo, Ap gen bagay men, ap gen bagay. Ya. Bon, bon, mwen menm, mwen menm, men ki, men ki enpresyon m sou sa. Enpresyon m se ke m pou Bertho ret nan Enkwayab pou l konstwi tèt li nan yon 5 an. Donk, mwen fè parantèz sa, se paske mwen wè vid la e m ap poze tèt m, gon danje la tou. ki pat janm al tcheke Bertho anba yo, pap vin vòlè Bertho nan men Theo. E se konsa l toujou ye, lè yon ti djaz ap konstwi. Kòm ou konn ba yo, se menm ba yo ki te rive avè Wid. Wid te nan djaz li an Ayiti lè Zenglen te fè apèl avè l. Donk se menm jan nan spò. Gon seri de ti jwè k ap jwe nan klèb, nan klèb bagay. Nan ki kap kap jwe nan yon seri de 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 ti klèb depi depi gwo towo yo bezwen w apa yo vin yo vini san pwoblèm yo vin pran w donk sa vle di sa sa vle di ke sa menm te di w fò misye vann tèt li yon lòt jan fò misye fò misye vrèman fò misye vrèman kòmèsyalize tèt li donk sa vle di ke E a nenpòt ki moman, a nenpòt ki moman gen apèl ki ka fèt. E m panse ke men so misye, misye se yon bon pant. E donk ke misye kontinye travay, e fè atansyon a antouraj li, epi, epi kwè nan tèt ou men. Kwè, kwè nan tèt ou, vann kò w, vann kò w, se, se ouvè kò w li ye men. Paske fò, lè, lè nèg yo ap pale de, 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 de ti bat kò, de djòlè, de, de slogan, e sa l ye, se, se kwè w kwè nan ou papa. Se kwè w kwè, se kwè w kwè nan ou, ou vin di moun gade se sipèsta se mwen. Menm si m pa yon sipèsta men m son sta, m kwè ke m son sipèsta. Donk sa vle di ke se sa. Donk sa vle di ke misye, misye dwe montre nou ke li, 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 misye dwe ouvè kò l plis. Ou konprann? Pa al eseye fè twòp bagay pou, pou, pou gate bagay yo. Men misye dwe, li dwe ouvè kò l. Donk kòm se yon, se yon grann premyè nou wè misye nan djaz sa a. Donk n espere ke, n espere ke dans les jours à venir man, so misye, misye, misye ap kontinye fè kè nou kontan man. Ou konprann? Eske, eske, bon, se pa yon entèvyou, paske, men son, son, m kab di nou tou de ka pataje enpresyon nou. Wi, san oken pwoblèm. Eske Enkwayab pa revelasyon de lane pa rapò avèk emansipasyon teknoloji a? Li Nou twò presipite? Li twò bonè? Li twò bonè. Li twò bonè paske Li twò bonè, men. Gon pakèt, gon pakèt kritè, gon pakèt kritè pou n al gade, ou konprann sa m di w, gon, gon pakèt kritè, donk li twò bonè, so djaz lan la, an nou kontinye swiv evolisyon djaz lan, evolisyon mizisyen yo, e pandan m ap fè remake ke e nan moman la a, e kibòdis lan merite yon ti yon ti rale zòrèy, Jisteman, jisteman, m ta pral rive sou sa. Nan moman la, tout kibòdis k ap jwe la, y ap byen jwe papa. Y ap, tout jèn, tout jèn kibòdis k ap jwe, yo byen jwe. E tout djaz konpa dirèk k ap jwe la, premye gita a avèk kibòdis ou dwe bon. E dwèt ou dwe file bòdè. Ou konprann sa m di w? Bon, ti gita a pa twò move kòm jèn non, sof ke gen ti, gen ti repetisyon k pou fèt. Men kibòdis la. Gen travay ki pou fèt. E kibòdis la fò yo rale zòrèy li menm pase ou gen dwa bon men. Fò yo tape misye sou do men. Fò yo tape misye sou do men. Egzakteman. Ou gen dwa bon men fò travay e fò travay lari an. Ou konprann sa m di w? Ya, ya. Donk sa vle di dèfwa nèg yo konn fò, men nèg yo ap regle lòt bagay, nèg yo manke travay. So se e sa fè m p ap kritike misye twòp. Bon, fò m di w tou, fò m di w tou fòma djaz la t ap jwe a, e kibòdis la te oblije rantre nan amoni an kòmsi ap pase akò plen, paske m kwè nèg yo t ap jwe a yon gita yon kibòd, m pa t wè 2 gita, m pa konnen si te gen youn tou, m pa t wè yon lòt kibòdis kòm akonpayman, donk te gon vid nan sans sa pou mwen menm nan nivo amoni, ki pa grav, ki pa grav, paske nèg yo kenbe. Men akonpanyman yo a pat pat akonpanyman yo a pat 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 twò lèd menn ou konprann paske lè w t ap tande djaz lan djaz lan an swa kòm yon jèn djaz so nèg yo t ap byen jwe e ou santi djaz lan te plen donk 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 sa vle di ke mizikalman palan mizikalman palan e ou pa gen nou pa gen twòp nou ka repwoche òkès lan pou pou grand premyè sa ou konprann sa m di w se swete nèg yo bòn chans. Di nèg yo kontinye, kontinye travay, fonse, epi di Bèto, di Bèto n ap tann li. Paske, an pasan kòm m pral soti la, men an pasan paske, paske mwen menm, yo, gon pakèt bagay nou rate men. Gon pakèt bagay nou rate, nèg yo fè nou rate yon pakèt bagay. Pa egzanp, nou gon, moun Tigwav ap soufri avè David B la menm. Anpil, anpil. Moun Tigwav ap soufri, moun Tigwav ap swaf ke David B nan Zenglen, swaf David B nan Djakout, swaf wè David B nan pi gwo djaz men. So, sa, sa poko ka fèt. Ou konprann sa m di w? E kounye a la, si sa poko ka fèt, e pami, pami yo la ki, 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 ki ta sipoze vann Tigwav a lechèl entènasyonal, il n'y a que Bertho à l'instant. Ou konprann? Donk kounye a la, se pou Bertho pran bagay yo. Fòk nou di, fòk nou di, a note ke nan yon peryòd, espwa nou se te sou Ismaël, ki pran tan, Wi, se, se te, se te jiskaske sou pwodui Ismaël sa menm. a. E, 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 misye, misye, misye pase mal, e ke nanm misye repo, ke nanm misye repoze an pè. Donk kounye a la menn, kòm nou menm nou vivan toujou, lè pa nou an poko rive, donk e, n ape, n ape fokis. Donk sa vle di, brother, e, one love pou travay la menn. An nou kontinye bay, bay Tigwav bourad nan, nan sans sa a, kòmsi Ou wè sa, m, e sa m renmen sa menm. Kòmsi nou ka toujou ap kritike, nou ka toujou bay fè feedback yo. Feedback pozitif, negatif. But, lè sa k bon an tonbe, fò n fè ekilib la. Lè sa a bon, ou parèt la, ou di, ou wè, ou wè Bèto, men benediksyon pa w, ann pouse Bèto ale. Ou konprann sa m di w? But se sa. So, Monchè, m te kontan pale a menn, so m pral sòti la, so m te kontan pale a, pase e sa fè lontan nou nou pa pale, e n ap n ap kontinye bay respè ankò, Bertho non 101 love, e bèl atis, bèl vokal, anpil avni, donk an nou Tigwav, ann fè blòk pou n sipòte Bertho non 100, se sa l ye. Enben, s on plezi mon frè, sonje met mas ou epi n ap repale ankò. Pa gen pwoblèm brother, pa gen pwoblèm, one love man. Alright. Alright. Bon. E pratikman se te Wanick, Wanick de Lima, se yon konfrè de medya a Petit Goâve. Bon, nou tout epapiye nan mond lan, nou nan yon kwen e kèlkonk, nou chak n ap regle zafè pa nou, men kan gòl la fèt, n ap selebre l ansanm. Si w fèk rantre, ou fèk sot rate grand premyè e, e, e enkwayab, ou fèk sot rate e premyè enpresyon m, premyè enpresyon Wanick. Ban m gade kiyès ki anba live la la ke m ka, m ka pale. Bon, pratikman, e, nan pwen, jan moun yo di a.